Sistèm finansyè e tankou kè yon moun. Yon bank se kè sosyete a, se li menm k ap enfiltre lajan nan tout venn sosyete a, sa vle di nan tout eleman de valè. Bon, sistèm bankè nou an se pou etranje li ye. M te ka di menm moun ki advèsè nou yo ki pa vle w anyen. Poukisa yo mete l la kòm yon eleman deksplwatasyon? Yo bay kèk grenn moun anndan peyi a travay ladan l. Mentnan, nou menm nou santi nou kontan. Men se souse y ap souse nou pou peyi yo. Pa gen yon peyi k al envesti nan yon lòt peyi, se pa eksplwate l al eksplwate l. Non, l pa ale pou l devlope w. Sa yo se cheni sosyal mwen rele yo. Quand la mafia étrangère est présente dans vos affaires, se yon cheni sosyal. Ou konn sa k rele cheni wi? Cheni k ap manje fèy bwa. Ki mele l ak devlopman fèy bwa? Li pa bezwen konn bagay konsa. Depi gen fèy ki pouse, li manje l. Wè? Sa yo, ce sont des institutions de la mafia étrangère. Nou rele yo institutions d'exploitation, se pa de devlopman ke yo ye. Lè enstitisyon an se yon enstitisyon de devlopman, fòk li pou ou. Li fèt pa ou menm, li fèt pou ou, pou l rezoud pwoblèm ou, pou l reponn avèk pwoblèm ou, epi pou w grandi ladan l. Enstitisyon finansyè ki gen ann Ayiti yo se pou kokobe Ayisyen. Poukisa? Paske se pa Ayisyen ki mèt yo. Alò nou pa di ke nou p ap travay avèk lajan etranje nou, nou ka travay avèk fon etranje, men fòk nou gen garanti pa nou. Fòk nou gen yon eleman k ap enfiltre, k ap sikile, k ap dinamize tout eleman, k ap, wè, k ap dinamize, k ap nouri tout eleman de valè, de kreyativite nou yo. E eleman sa a fòk li demokratik. Poukisa m renmen di demokratik konsa? Nan tout sa m ap pale mwen di demokratik. Se paske si men yo pa anpil, chay la ap lou. Si nou pa òganize peyi a o nivo nasyonal, chay la ap lou. Si konsyans n ap kreye Pòdepè a, e pa li menm ki gen Gonayiv, ki gen Senmak, ki gen nan Lwès, ki gen Grandans, ki gen nan Nip, ki gen Okay, ki gen Jakmèl, ki gen Latibonit, ki gen Fòlibète, ki gen Ench. Si nou pa gen menm kòk sa yo k ap chante nan kat kwen peyi a epi nan dyaspora a, sa vle di nou poko gen yon konsyans nasyonal. Nou pa genyen yon konsyans nasyonal. Fòk nou gen yon konsyans nasyonal ki pèmèt ke lè n ap pran desizyon pou nou pran n ansanm. Gen anpil dwa ayisyen pou nou ta reklame. Men si se Gonayiv ki fè l, Pòtoprens pa ladan l, nou p ap reyisi. Si se Ench ki fè l, Latibonit pa ladan l, nou p ap reyisi. Si se Jakmèl ki pran desizyon yo, Gonayiv pa dakò, nou p ap reyisi. Si Sid pa dakò, nou p ap reyisi. Gen de desizyon, se nasyon an ki pou pran. E pou yo pran desizyon sa yo, fò yo konsyan. Fò yo konsyan de efè, fò yo konsyan de konsekans. Fò yo konsyan de konsekans. Paske gen de desizyon ou pral pran, gen de reklamasyon w ap fè, advèsè a pral kanpe sou do l, li pral chèche gwoup pou l vin sou ou. Mentnan fò nou gen nasyon an kanpe dèyè nou. Fò m di nou, si nasyon an te òganize, ou t ap annik fè yon sèl kout lanbi. Nou pwòpte Pòtoprens. Klin! Kwè m si nou vle. Nou t ap annik fè yon kout lanbi, ou gade w wè Pòdepè pase pran Gonayiv, Okap pase pran Gonayiv, Fòlibète pase pran Ench. Epi nou desann nan lwès, nou rankontre avèk Jakmèl, Nip, Jeremi, Okay. Nou kouvri Pòtoprens, ti sa k ladan k pa mò yo, nou pran yo, nou voye yo jete. Oubyen nou boule yo dja. E sa n t ap fè wi. Nou t ap wè 10 depatman avèk dyaspora a parèt, nou gonfle venn nou la, nou fè yon sèk. Nou sèkle Pòtoprens. Epi nou di tout kay ouvè pòt yo. Si gen anba lakay, ba nou kle. pou nou dekouvri tout kach-kach liben sere liben, epi nou pwòpte vil la nan 2 jou, nan 3 jou, nan yon semèn, ou tande Pòtoprens clean. Èske w la? E paske nou pa òganize nou wi. Nou pa gen yon òganizasyon lè l pale pou prezidan an tande. Non. Nou pa gen yon reprezantan, yon òganizasyon ka voye yon reprezantan al pran randevou avèk prezidan. Nou pa gen. Poukisa? Paske nou tout se yon pakèt òganizasyon mandyant ke nou ye. Lè nou fòme pati politik, n ap tann pou gouvènman an ba nou. N ap tann pou boujwa ba nou. Nou pa vle pran responsablite nou an men. Si nou te gen sistèm finansye pa nou, pou nou te patisipe nan pran desizyon anndan peyi a, pou nou te bay gouvèneman peyi a obligasyon pou lè l ap konstwi bidjè peyi a, pou yo envite nou, pou nou voye delege nou, pou n al patisipe, pou nou di n ap patisipe a tan pousan, a 30 pousan, 40 pousan, se nou ki t ap reprezantatif, se pa Lèzetazini. Lè gouvènman an gen yon pwoblèm, li t ap rele nou. Li pa t ap rele Ameriken, li pa t ap rele Lafrans, li pa t ap rele Kanada, li pa t ap rele. Paske se nou, pèp ayisyen, ki t ap reprezante. E nou t ap mete l an defi pou l fè sa. Pou l rele yon etranje vin pote l sekou san ke li menm li pa konsilte nou. Nou t ap mete Ariel Henry defi pou l siyen yon akò pou blan vin anndan peyi a san ke l pa konsilte pèp ayisyen. Pandansetan, n ap di nou nan yon peyi demokratik. Nou nan yon peyi demokratik kote yon gouvèneman ilejitim ki pa eli pa le pèp ap siyen akò. Nasyonzini dakò, kominote ewopeyèn dakò, ameriken dakò, OEA dakò, tout moun nèt dakò. Pou yon gouvèneman ilejitim ki pa eli pa le pèp ap pran la desizyon pou le pèp. Où est la démocratie? Mentnan, pou yon moun ta siyen yon kontra pou yo eksplwate min lò nou gen nan peyi Dayiti a, fòk se te yon moun ki reprezante nou. E pou moun nan reprezante nou, fòk se nou k chwazi l pou l reprezante nou. Hein? Mentnan, èske se nou k chwazi Ariel Henry pou reprezante nou nan Nasyonzini, antanke nasyon? Èske se nou k chwazi Ariel Henry pou l ap voye anbasadè nan Repiblik Dominikèn, lòt kote, pou al reprezante Ayiti? Kòman reprezante Ayiti a? M pa konprann. Yon peyi demokratik. C'est quoi la démocratie? Kòm nou, e pa politik n ap fè, se yon pwogram n ap pale, men m di w, mwen menm mwen wè sa se yon ensolans ke l ye. Ok, pou nou ale pli lwen, gen anpil nan nou la m konnen ki dakò ak sa, gen ki pa dakò avèk mwen. Men pa fè kont avè m non, sou le fèt ke m di nou ti opinyon sa. Sa se mwen menm ki wè l konsa wi, se pa Fodepèk non. Ann al gade pou m di nou kòman bagay la ta dwe ye. Sa vle di ke pou yon moun pran desizyon nan men yon nasyon, fòk se nasyon an k chwazi w kòm reprezantan. Ok, lè sa ou pral konpwomèt resous peyi a, ou pral konpwomèt peyi a paske nasyon an mande w sa. Si se 50 milya de goud ou bezwen, premye moun pou ta konsilte pou mande èske nou genyen l pou nou fè wout, pou nou bay elektrisite, pou nou bay dlo potab, pou nou konstwi lopital, pou nou konstwi sesi, pou nou. Mentnan se nasyon an pou ta mande l, men kote reprezantativite nasyon an nou pa genyen l. Sa vle di gouvèneman an ta dwe rele òganizasyon ki reprezantativ anndan peyi an pou di bon nou gon bidjè nou bezwen fè tèl bagay, èske n ap jwenn kòb sa a pou nasyon an ta di wi, òganizasyon yo ta di wi, n ap jwenn li ou mèt prete l, n ap peye l nan 20 tan, n ap peye l nan 30 an. Men e pa konsa bagay la ye, poukisa? Paske nou pa janm òganize nou. Tande m byen. Nou genyen BACFAD, alò nou gen dwa chanje non an wi, m pa konnen. Ki se yon prensip kapitalis demokratik, fonde sou la participation consciente et responsable de chacun. Sa vle di chak grenn Ayisyen dwe gen yon kapital aktif nan sistèm de kreyativite pou w pa tann pou w ap mande m. Pou w pa tann lè m bon, mentnan ou menm ou konprann ou bon tou paske w se frè, paske w se sè, paske w se zanmi, paske w, non. Se pou w gen yon kapital aktif antanke èt responsab. Pa vin pale m de lòt ti lòbèy, moun ki te konn ap chèche 10 goud nan men nou, 20 goud nan men nou, 1000 goud bagay. Non, m pa nan bagay konsa. N ap pale w de yon estrikti òganizasyonèl pou nou mete sou pye nou menm, pou nou mete sou pye. Wè, pou nou mete sou pye. Mwen menm avè w, avèk lòt la. Epi pou nou jere, pou nou administrasyon. Se pa mwen menm ki pral chwazi moun ki pou administre sa, se nou menm. E kòman n ap chwazi yo? N ap chwazi yo nan mitan nou. N ap idantifye moun ki gen valè yo nan mitan nou pandan n ap fè seminè yo, pandan nou rankont avèk moun yo, n ap wè moun ki gen valè, epi pou nou ba yo pwogram. Paske ou pa ka voye yon moun al travay san ke w pa di l kisa pou l fè. E ou k patwon l. Pèp la t ap konnen se li k patwon yon majistra. E pa majistra k patwon l pou l ap met ajenou devan yon majistra, desann chapo devan yon majistra pou kèt kisa, paske majistra a ka gen kèk kamyon diri k vin jwenn li, li ka ba l 2 liv diri. Non! E pa sosyete sa a n ap chèche. Pèp la dwe konnen se li k patwon yon polisye. Polisye a dwe pwoteje l, polisye a dwe sèvi l, paske se li k patwon l, se li k ap peye l. Depite a dwe konnen, pèp la dwe konnen depite a se travayè l ke l ye, se li k pou ba l yon pwogram pou l al lachanm, pou l al diskite pou li. Lè yo prezante yon pwogram pou l di non, m gon pwogram wi, men pwogram mwen gen, epi se depite nan tout peyi an ki pou konn pwogram nan, ki pou di wi. Si se Palchad nou voye, nou di Palchad gon pwogram. Pòdepè reponn wi. Senmak reponn wi. Gonayiv, Sant, tout moun nan kwen peyi an, menm les représentants de la diaspora, yo reponn wi, nou gon pwogram, mentnan n vote l. Pwen final! Lè sa a, n ap pale m de demokrasi ki se pouvwa o pèp. Pèp pa gen pouvwa lè w ap mache vòlè ti diri moun pou y ap sal ou, sal non peyi a, e boule kawotchou, antre nan magazen moun kraze, depi lontan n ap fè sa. Nou se yon ti visye. Sa se vòl kolektif ke li rele. Wè, se pa konsa yo rele pouvwa, se pa demokrasi. Sa pa demokrasi. Sa se sal n ap sal non peyi a, epi n ap sal mo a ki se demokrasi. Poukisa? Paske nou gen yon pakèt politichen ki san nen, ki san tèt, k ap fè nou fè tenten. Poukisa? Paske yo bezwen fè view sou YouTube. Pou YouTube ka ba yo kèk ti kòb. Non. Nou dwe dote peyi a de yon òganizasyon reprezantativ e patisipativ. Avèk tout yon ansanm de mekanism pou nou mete an valè yon fason pou nou ka gen yon peyi ki ka deside pou tèt li, ki pou di men sa m vle. E m pa menm kwè nou bezwen di moun men sa nou vle non, paske sa pa gade moun nan, nou dwe di tèt nou men sa nou vle, paske se nou ki pou bay tèt nou sa nou vle a, e pa moun nan. Ameriken pa ka ap mande m kisa m vle. Non, m ap di tèt mwen kisa m vle, paske se mwen ki pou bay tèt mwen sa m bezwen an. Lafrans ap sot kote a, m ofri tèl bagay, sa pou yo fè? Pou sa w ofri tèl bagay la? Ou pa gen malere lakay ou, ou pa gen mizè lakay ou. Kenbe l lakay ou, ou pa oblije vin deside nan peyi m nan paske w ap fè m kado. Non, non, m pa bezwen. Hein? Nou dèyè ti don, ti ONG, ti bagay, ti bagay. M ap di nou sa, wi. M prezante nou pwogram nan, anbrase l. Tan m limite. Tan m limite. Ok?